Mezanmi, sa t ap fè m vrèman, vrèman, vrèman tris pou m ta wè Don JC, Lucien, t ap gade peyi a la, jan l ap degringole a, bon, m pa ta ka di anyen. Mezanmi, bagay la, li vrèman tris, li vrèman tris, li vrèman di, e bagay yo vrèman dejenere. Menm tou dènyèman la, m sot peye lekòl la, m achte inifòm, valiz, fè anpil bagay. Bon, men kounye a la, e chita timoun yo chita, yo pa ka fon pa. Yo chita, yo pa ka fon pa, kòb mwen nan men direktè, direktè lekòl fèmen, bon, tèt chaje. Waw, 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 waw. Bon, Ayisyen frè m, sè m yo, maten an, mwen vin mande nou on ti chans. Mwen vin mande nou yon ti chans, souple, yon ti chans. Ban m yon ti chans, bay timoun yo yon chans. Bay malere, malerèz yo yon chans. Bay endikape yo on chans. Bay moun ki kouche lopital la yo aktyèlman ki bezwen swen, ba yo yon ti chans. Gen moun ki te gen randevou nan moman sa la k ap kraze, k ap brize a la pou y al lopital, yo pa ka ale. Gen moun la nan moman an la k ap mouri paske yo pa ka jwenn wout pou yo pase pou y al lopital. Gen moun ki gen moun mouri la k pa ka al nan peyi yo, k pa ka al andeyò, k pa ka al wè yo. Waw, bagay la di, di, di. Menm pwoblèm mwen genyen, li pa yon pwoblèm politik, paske mwen menm m pa yon politisyen. M se jis yon atis, ou konprann, k ap travay, ou konprann, pou fan mwen yo, k ap travay pou pèp ayisyen, k ap fè nou ri, k ap ba nou plezi, e k ap vin avèk tan dot lòt mesaj pou nou. Bon, mezanmi, ban m di nou yon bagay klè. Depi m timoun, pèp ayisyen ap goumen, voye l ale, voye l ale, voye l ale. Depi m timoun, wi. Bon, men kounye a la, men pitit pa m, premye pitit mwen gen 16 an, dezyèm pitit mwen gen 11 an. Nou still rete nan voye ale, voye ale, voye ale toujou. Mezanmi, ban m di nou yon bagay byen. Mwen m pa gen pwoblèm. Si Jovenel vle ale, li prale. Si l pa vle tou, sa e nan li menm. Paske gen nèg fòk ou konsyan lè w wè tout moun sa yo ap soufri, on grenn pye pwa ou ap vann 10 goud, on glòs lwil nan 20 goud. M pa bezwen di nou pou diri a menm, se tou e sèl manje Ayisyen manje plis. Alò pou m ta yon prezidan, pou m ap viv yon bagay konsa, on galon gaz, tèt nèg, ou ap sot la, w ap rive la, on chofè kamyonèt ap pran 15 goud nan men w. Damn! Men, sa vle di ke, e kòmsi pa gen yon moun k ap dirije yon peyi. Vrèman. Ou konprann? Men kounye a la, sa k enpòtan an, èske se ale prezidan, èske li k pral vrèman rezoud sistèm nan? Paske si depi m timoun, Jean Claude Duvalier ale, menm pèp ki te voye l ale a, voye pran Aristide, menm pèp ki pran Aristide la, menm pèp la voye l ale, menm pèp ki te pran Préval la, yo t ap rele bare nan dèl tou penitansye, menm pèp ki pran Michel Martelly a, yo fè l pèdi 4 mwa, yo lage nan dèyè l, menm pèp sa ki pran Jovenel la, menm pèp sa kounye a la lage nan. Sa vle di ke, èske ale yon prezidan, depi m piti, èske li k pral chanje sistèm nan? Paske mwen menm, sa m vin reyalize, nou bezwen yon bon sektè prive lakay nou. Ayisyen, ouvè zòrèy nou byen pou nou tande. M pa fanatik. ni m pa yon politisyen. M pa foure bouch mwen. Premye fwa m fè sa. Sa k fè m fè l, paske m vin wè bagay yo vin rive nan yon moman la yo santi di. Bagay yo vrèman santi di. Nou gon sektè prive k chita la, nou pa janm di yon mo avè l. Laboujwazi nou yo la, nou pa janm di yon mo avè yo. Nou pa janm di yon mo avè yo. Men nou pa pretann ke prezidan an nou mèt pran l nan geto a, nou mèt pran l pòv, malere, pou nou mete l sou pouvwa a, nou pran l pou nou. Paske nou se pitit sòyèt, nou pran l lakay nou. Nou pa pretann ke kon l fin moute, sektè prive a, boujwazi nou yo achte l. Menm lè l ta vle vrèman vre fè yon bagay pou nou, li p ap kapab. Nou mèt fèk kare ap voye yo ale, gete mele yo, yo prale tou rich. Yo prale tou gen kòb, yo prale tou gentan fè zanmi yo, fanmi yo rich. Nou menm n ap fèk kare ap soufri. E lòt sa nou pral pran ankò, e p ap fòt li. Men si nou mete tèt nou ansanm, nou chanje sistèm nan. Nou di bon, ann pase pran sektè prive a, ann pase pran boujwa nou yo kounya la. Epi apre sa, kounya, nou pral chache yon moun pou nou mete sou pouvwa a. Epi pou nou wè si tout bagay p ap mache klè. Prezidan se yon jwèt li ye. Prezidan pa anyen. Prezidan pa gen pouvwa ke yon senatè, ke yon depite. Yeah. Alò imajine w byen, kouran 24 sou 24 nan peyi a. Nou panse Jovenel prale, gon lòt moun ki pral ba nou l? Pa gon lòt ki pral ba nou l. Kote nèg k ap vann gwo dèlko, kote nèg k ap vann gwo jeneratris yo, hein? Nèg pil machann pano solè yo, kote nèg mesye ti mesye invètè yo, kote pil gran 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 don sa yo, hein? Yo pral kite w vin gen kouran 24 sou 24? Sa se Jovenel li ye? Sa se Aristide ki pa t vle ba ou l? Non. Sistèm sa depi l la, m ba nou garanti, Ayisyen, n ap fè anpil teyat, e si nou pa ka, paske anpil nan moun nou wè k ap jere aktivite nan lari a la, m pa di tout, men majorite, e afè pa yo y ap jere, yo p ap jere afè pèp vre non, m di nou sa. Majorite nèg nou wè k anndan Sena a, ki nan chanm nan anba a, yo p ap goumen pou pèp vre non. Nèg yo se afè pèsonèl yo y ap jere pou lè gen eleksyon la ankò wi. Pou lè gen eleksyon. Pase youn nèg sa yo rive, depi yo rive anndan, e goumen ap goumen, e goumen ap goumen. Youn pa janm vote yon lwa pou pèp. Youn pa janm di anyen pou pèp tankou pou manje a k ap moute a, pou klowòks sa nou ye ladann nan la. Poukisa nèg yo pa kite goumen kont bagay se sela minis pa ka moute lòbèy rès. Poukisa yo pa kite batay sa? Epi kounye a la pou yo batay, pou yo moutre pèp la kondisyon n ap viv lan la l pral chanje. Kikonk sa l te ye a, m pa bezwen konnen si l te nan opozisyon, si l te nan pouvwa, tout nèt se fake. Mwen menm mwen soufri twòp. M bloke yon kote la m pa ka sòti. M bloke yon kote la biznis mwen bloke. M pa ka fè yap e m gen 3 moun sou kont mwen, madanm, pitit, ti fanmi, zanmi k ap tcheke m. M pa ka di anyen avè yo, m pa ka fè anyen pou yo. Chak jou jèn nan leve l kanpe bò yon lari brè kleren, fimen marigwana, e l ap pran gaz ankò. L ap pran gaz nan mounda l ankò. Pandansetan nèg la gen dwa tou grangou. Bay l pa wè moute l pa wè desann lari bloke toupatou. Pandansetan, pou moun lari a bloke a li menm, pitit li ap manje, madanm li ap manje. Pil senatè, kit opozisyon, kit pouvwa, k ap di bloke, madanm yo ap manje, pitit yo ap manje. Moun k ap bloke lari yo yo menm, anpil ladan yo, e pa volontèman, se kòb y ap fè chak jou pandan yo pran lari an, si yo pa voye kòb ba yo, moto k ap pase, tout sa k ap pase fò yo ba yo kòb, sa vle di lakay yo ap fonksyone a sa y ap fè a. Men e ou menm, e mwen menm ki pa ladann? Pran ti konsyans. Ann di bon nou fè, ann di bon, nou fè 15 jou, nou fè 22 jou, nou fè yon mwa, n ap fè sa. Bon, ann bay lòt malere ki se sou metye yo, ki se sou biznis yo, yo fè ti kòb la. Ann ba yo espas tou yo menm. Ann pa wè pou tèt nou sèlman. Ayisyen, Ayisyen, Jezi ap vini, Jezi pa lwen tounen. Kè nou, nou bezwen sa pur, nou bezwen kè nou pwòp. Nou fè twòp krim, nou fè twòp bagay sal, nou fè twòp mal, nou ensanse twòp. Fò nou aprann gen konsyans. Fò nou aprann gen konsyans. Fò nou aprann jere sa k bon. Paske n ap goumen pou entèl ale, n ap goumen pou entèl ale, men kounye a lè entèl fin ale, lè yo ba nou sa k bon an, èske n ap gen kapasite pou nou jere l? Nou pa konn jere. Nou pa konn jere. Ou moute yon ti mamit diri lakay ou, pandan peyi a lòk, ou wè pitit vwazin nan ap vin ou rale rido ou desann li. Hein? Li pa make sense. Lòt la e vwazen w li ye, poutèt li antre nan Western Union, yo voye yon 50 dola pou li, pandan ou menm ou sot fè tout semèn nan w ap manje, w ap bwè nan figi l, epi w wè l sot pran ti pa l la, ou gen pwoblèm, ou gentan ap priye, w ap mande lanmò, w ap mande pou l fè aksidan pou kòb la mal pase nan men l. Ayisyen. Nou rayi pwòp frè nou, nou rayi pwòp san nou. Depi nou fin gen ti gwoup baz pa nou an, ti gwoup zanmi pa nou an, ti gwoup fanmi pa nou an, nou pa bezwen konn lòt moun ankò. Waw! Ayisyen, nou mechan, nou mechan. M ap redi nou sa ankò, si nou vle konprann, n a konprann. Jezi nan wout, l ap vini. Si nou pa chanje kè nou, si nou pa fini avèk sa n ap fè yo, sa n ap fè yo, humm, n ap gen gwo pwoblèm, n ap gen gwo kant, gwo kont a rann avèk Kris la. M ap di nou sa ankò yon dènye fwa. Nou pa gen pwoblèm Jovenel. Nou pa gen pwoblèm Aristide. Nou pa t janm te gen pwoblèm Martelly. Nou pa gen pwoblèm Preval. Si se te pwoblèm moun k ap dirije Palè Nasyonal, ki lokatè Palè Nasyonal nou toujou konn genyen, m ba nou garanti, depi aprè Duvalier, peyi Dayiti t ap chanje. Paske pou dechoukay, pou moun ki boule, pou krim, sa m wè k te fèt, pou yo te chanje, rejte gouvènman sa a, mwen menm, m panse jounen jodi a, Ayisyen te ka gon lòt pwoblèm, men pa pwoblèm voye ale ankò. Yeah, m pa rete kwè sa. Wi, se te sa. Antouka, sispann kraze peyi nou. Sispann kraze lakay ou. Lè Jovenel ale, machin leta yo n ap toujou gen bezwen yo pou yo ba nou sèvis. Lè w pran bò lakay ou w ap bloke, w ap sal, w ap boule kawotchou, w ap voye fatra nan lari an, e nou k chita bò kote yo ankò. Sa Jovenel pèdi la, nan katye kote w ye, sa l ap vin fè la? A pitit li pèdi la. Enben bon, lè w fè sa, ou kwè ou k ap mal enspire ankò, se pwòp tèt nou n ap tiye ankò. Ou konprann? Nèg a Johnson senatè, li pa achte chèz met nan palman, li pa achte ban. Ou konprann? Li wè l wè ti kòb malerèz, ti kòb pèp machann kwabosal yo, ti kòb malerèz yo, k ap met bagay yo anndan, nèg a pran yo l ap kraze. Lè w fin kraze yo, ou fin kraze yo kounye a la, oke, sa w pa t vle k fèt la, l pa fèt. Oubyen Jovenel ale ak tout kò ekip li yo. Kounye a la, yo vin mete ekip ou vle a, yo vin mete l. E lajan nan mounda w ki pral ranplase sa n ap kraze yo. Ou kwè se menm ti pèp la ankò ki pral redi. Men nou mechan wi menn. Alò e sa k solisyon an? Antouka Ayisyen. Bagay la fèm mal, bagay la tris, map gade anpil timoun 8 ans, 9 ans kap plenyen, kap di yo bezwen al lekòl. Mesye, anpil pitit nèg yo la gentan al lekòl, lekòl yo ap fonksyone Etazini, Kanada, Lafrans. Anpil ladan yo. A yo pap dakò vrèman vre pou pitit yo ret chita. A jan yo fè pèp la esklav yo a, kounye a la y ap goumen pou pitit pèp la rete sòt, pou pitit pèp la ka vin esklav pitit yo demen si Dye vle. Men sa s on krim. Men yo bliye anpil nan yo, si se pitit sòyèt yo ye. Si yo te konn bare yo konsa pou yo pa t al lekòl jounen jodi yo pa t ap senatè, yo pa t ap prezidan. Wi. Bay timoun yo chans pou y al lekòl avèk bagay Jovenel sa a. Si n ap voye Jovenel la ale, voye l ale. Si nou pa kapab tou, fè lit la yon lòt jan, men kite sosyete a pou l al lekòl, pou l defann kòz li, pou malerèz yo desann Kwabosal, pou y al bay, pou y al chache lamanjay pou pitit yo. Fè espas wout la pou si yon moun malad, pou l ka jwenn, menm lè pa gen anbilans, men l ka jwenn yon vye machin bò lakay li, gentan pran l mete l ladan l, gentan kouri lopital jeneral, gentan kouri nan yon ti sant. M pa kont lit n ap fè a, paske nou gen yon rezon ki fè n ap fè l. Men Ayisyen nou pa ka menm mal la n ap fè pou nou fè l mal. Ann pa bay tèt nou manti, nou konnen byen pwoblèm nan, li pa pwoblèm prezidan Preval, li pa pwoblèm Martelly, li pa pwoblèm Jovenel, ni l pa t janm pwoblèm Aristide. Nou konn pwoblèm nan. Nèg Sojinè yo p ap kite kouran 24 sou 24 pou nou. Nèg k ap vann envètè yo, nèg k ap vann gwo jeneratris. 2 grenn batri envètè kounye a nan 400 dola ameriken. Kote nèg la pral vin dakò la kounye a la pou vin gen kouran? On grenn pano solèy, on grenn pano solèy ap vann 150 dola ameriken, 200 jiska 300, 400 dola ameriken. Men kote story sa a, kote yo pral ba nou espas? Men, on sèl grenn bagay m ap di nou Ayisyen. On sèl grenn bagay m ap di nou, tande. Chanje fason n ap reyaji a. Epi, m ba nou garanti, n ap jwenn rezilta nou gen bezwen an. E rezilta nou an li la. Paske Bondye pa renmen lè yon pèp ap soufri. Bondye pa renmen lè yon moun ap toupizi yon pèp. Bondye pa renmen lè yon moun ap pran, l ap peze, l ap souse manmèl bèf la pou tèt li, l ap bare lòt ti piti, Bondye pa janm renmen l. Men si nou menm, e jan n ap reyaji a, n ap reyaji, nou pa janm fè sa k enpòtan an, lanati pral kale nou. E n ap wè sèl Ayiti t konsa. Paske gen kèk bagay lòt peyi p ap pran l nan men boujwazi a. Gen kèk bagay lòt peyi p ap pran l nan men sektè prive lakay li. Men nou menm nou pran tout tenten, tout bullshit, epi aprè nou pran pòz nou pa konprann anyen nan anyen, n ap kraze yon peyi, n ap fin a yon pèp, n ap fin a pwòp tèt pa nou ankò. Nèg sa yo gentan ret anwo, nèg sa yo gentan fin gen kòb, yo gentan fin rich. Ou pa wè malere pa janm ka anyen, malere p ap janm ka anyen vre, nèg sa yo ap toujou ba yo paske yo k pou fè yo fè kòb. Antoulèka respè. Ban m ale. Yon sèl bagay, sa vrèman fè m mal sa k ap pase Ayiti la. Tout timoun ap rele anmwey, tout granmoun ap rele anmwey, tout dyaspora ap rele anmwey. Sektè prive a, ban m yon chans. Boujwazi m nan, boujwazi m nan, m tande m gen boujwa lakay mwen. M tande m gen boujwa lakay mwen. Kòm mwen tande m genyen l, ban m yon chans. Paske nou kriminèl la. E wè jou pèp la wè klè, ba nou garanti, l ap rive sou nou. E l ap jwenn nou. E lè sa, sistèm nan ap chanje. Peyi m ap bon. Menm lè m ap gentan mouri, men pitit mwen yo, l ap bon pou yo. Sa m ap sipòte la, pitit pa yo p ap sipòte l. E sistèm nan gen pou l chanje. Jwèt la gen pou l gate nan men nou. La boujwazi mechan. Se te Lucien Don JC, Ayiti se kou an aksyon pou lavi e Ayiti p ap mouri. Anpil love, anpil respè Ayisyen nou mèt poze tann Bondye bagay yo gen pou yo chanje. Respè pou nou. Ciao.